Sa k pase la, mesye? Oh, oh, mesye, sa k pase la, mesye? Oh, mesye, mesye, nou pa tande yon bebe nan zòn nan ki fè masisi avèk Ti Bwazo? M konn bebe sa. Bebe a masisi? Wi. Oh, oh, Menm bebe, mesye. Yon fi ladan avèk Ti Bwazo nan fè masisi. M konn Ti Bwadous. Ti Bwadous ap foure moun dal vre. M konn misye vre, man. M konn misye. Wi, ok. En kot misye? Ah, misye depi maten, misye mawon la dou nan baz, wi. Men sa k gen pwoblèm, sa k gen? Poze. Yeah! Sa k gen menm? Ah, m pa tande nou menm. Nou poze la, monchè. Hein? Gen plas pou moun. Bebe, m gon pawòl pou m di w. Sa k gen menm? Ah, m tande Ti Bwadous foure moun dò. Hey! Monchè! Monchè, ban m m al kay Ti Bwadous. Lè m rive, Ti Bwadous ban m chèz, mesye. M chita, m ba masisi. Manti? Wi, wi. Apre sa, li rele m antre anndan. M antre, m ba masisi. Li di m chita sou kabann nan. M chita, m ba masisi. Li retire mayo sou mwen, mesye. M kite l retire l, m ba masisi. Manti? Wi. On lòt ti kadè, li desann boksè sou mwen, li desann pantalon sou mwen. M ba masisi, mesye. M kite l desann li. Li foure bwa nan mounda m, mesye. M kite l foure l, m ba masisi. Manti? Pa gen istwa.